Yo pa kenbe w an flagran deli, si yo vin frape pòt lakay ou, epi yo di w, w ap di, kiyès sa? Epi yo di w, yon ajan ICE oubyen polis, etsetera. Pa kouri ouvri pòt ou. Li di, kisa k genyen? Yo vin pou ou. Èske w gen yon manda? Depi yo pa gen manda, yo wè w poze kesyon sa, y ap tounen. Paske w konn dwa w. Men si yo gen manda, yo di wi ou gen manda, w ap di foure l anba pòt la pou mwen. Pa al ouvri pòt al pran l non. Paske yo ka di w gen manda pa genyen. Foure l anba pòt la epi w pran manda. Si yo gen manda, ouvri pòt la. Paske depi yo gen manda, fòk ou ouvri pòt la. Tande? Paske si w pa ouvri pòt la kounye a, ou vin tonbe nan kontravansyon. Donk, tanzantan nou ap pataje kèk bagay konsa avè w e menm fè kèk kopi pou konnen dwa w nan peyi a. Paske se vre, gen anpil bagay, gen moun ki te gentan enkyete, ki di mezanmi, mwen menm depi lè m tande dwa sa, m di konsa l p ap pase, paske dekrè pa sou tèt konstitisyon. Li di, mezanmi, m fè timoun mwen isi, men mwen.